Mezanmi, bonjour, bonsoir, kòman nou ye? Jodi a ankò m pote yon lòt bèl ti videyo pou nou. Videyo jodi a se yon ti vlog. Nan vlog jodi a m pral pataje avèk nou kòman medam yo t ap selebre m pou fèt dè mè la. M pral pataje avèk nou tout kado ke mwen te resevwa pou fèt dè mè la. Ann antre nan videyo a. Chak moun wè bagay yo yon fason, men pou mwen menm pa gen selebrasyon san self care. Pa gen selebrasyon pou mwen san m pa jwenn yon ti tan ke mwen mete apa pou tèt mwen, yon ti tan pou m bay tèt mwen yon ti swen espesyal, yon ti tan pou m bay tèt mwen yon ti atansyon espesyal. Donk premye kado a se mwen menm ki bay tèt mwen li kote ke m al pran yon ti swen espesyal nan yon studio de beauté. Mezanmi nou ka wè l e nou konnen l deja. M al nan studio a se pa plis pou zong mwen men se pou sa a n ap gade a la, pou masaj la. Paske m renmen lè pye m ap pran yon bon masaj. W ap tande yon bon ti mizik byen kalm, byen dou. Ou apiye nan chèz la, do w ap pran yon masaj. Woy, m p ap ban nou manti guys, mwen renmen sa anpil. E m pwofite voye mesaj sa a bay nou chak k ap gade. Nou bizi vre, travay, mari, lekòl, timoun, anfen. Men toujou pran yon ti tan, menm lè se yon fwa pa mwa, m pa konnen a ki frekans n ap fè l, men toujou met yon ti tan apa pou nou fè yon bagay ke nou renmen, yon bagay ki fè kè nou kontan. Paske aprè tou, moun ki dwe w lanmou an, li rele ou menm. Moun ki dwe w atansyon an, li rele ou menm. Si toutfwa ou jwenn yon moun ki fè l pou ou, tan mye. Men si w pa jwenn li tou konnen ke se ou menm ki dwe tèt ou li. E dezyèm kado ke m resevwa guys se yon kado, yon gift basket, yon bèl gift basket ke Fosta Naturel voye pou mwen. Guys, nan panye sa genyen yon pakèt bagay. M pral ouvri l ansanm avè nou pou nou wè ki valè bagay. Oh, by the way, Fosta Naturel gen yon spesyal li genyen pou fèt dè mè a fèt. Li te genyen l pou fèt dè mè ameriken an. Li toujou genyen l pou fèt dè mè ayisyen an. Si tout fwa gen yon moun ki ta renmen fè yon bèl gift konsa pou tèt li, pou manman l, pou yon sè l, pou madanm ni, pou kèlkeswa moun. Epi sa k pi enpòtan se ke tout bagay yo a pri piyay. M poko janm wè bagay sa. Yon seri de bon bagay epi li bay yo avèk yon pri ki anfen waw. Ann gade kisa k gen nan panye a mesye dam. Ok guys, so sa se yon lwil, yon lwil kawòt. Anfèt, nou konnen, po nou fèt pou l toujou rete idrate. Donk, ti lwil sa pou m ka idrate po m. Sa se yon savon kawòt. Donk, m pa bezwen di nou, nou gentan konnen kisa sa, kisa kawòt reprezante nan po moun. Sa se yon krèm turmeric, krèm safran pou vizaj ou. Lè w pase l nan vizaj ou, li fè vizaj ou reyonan, li fè vizaj ou bèl. Pa dekale po nou, li fè vizaj ou bèl, li retire tout ti tach nwa, li retire tout ti pwen, li retire tout ti mak, fè figi w bèl. Sa son savon lalwa, lalwa gen anpil dlo, l ap pèmèt kò w rete idrate, l ap pèmèt vizaj ou rete idrate. Sa se yon body scrub, anfèt se yon scrub ki ou ka itilize l ni nan vizaj ou, ni nan kò w. Scrub la, l ap pral fè po w, li pral retire tout dead skin yo, li pral retire tout chè mòt yo, si m ta di l konsa. Epi pou li kite po w swa. Nòmalman ou pa itilize sa anpil fwa, ou itilize l 2 fwa oubyen 3 fwa pa semèn. Sa se yon savon asosi. Savon asosi sa, m te bezwen sa anpil. Li bon pou tach, li bon pou lota, li bon pou gratèl, li bon pou yon pakèt bagay. Li pral pèmèt po w rete soup, swa. Sa se yon savon turmeric. Sa se yon savon woz. Ala bèl. Sa se yon sewòm, sérum de rose. Sa se yon lwil turmeric. Huile de safran, toujours pour l'hydratation de la peau. Oh my God. M renmen yo twòp. Ok guys, so jan m di nou an, nou wè l, spesyal la toujou la. Se kounye la, website la rele Fosta's Fancy. So m ap mete lyen an tou anba videyo a pou nou nan deskripsyon an. M ap mete nimewo telefòn li tou. Si toutfwa nou pa vle pase sou website la, nou ka rele l dirèkteman pou nou mete order nou. Vrèman, tout bagay nan spesyal, tout bagay bon mache. Savon yo sèlman 3 pou 25 dola. Sewòm yo, lwil yo, tout bagay yo a pri, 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 pri piyay. Ou pa oblije fè yon basket. Ou ka jis pran 3 sa w bezwen, yon grenn tou, pa gen pwoblèm. Mezanmi twazyèm kado a son kado ke mwen menm mwen te mande. Mwen te mande kado sa paske sa gen anviwon. 2 zan, depi ke medam yo te prepare yon baf konsa pou mwen, m di pou fèt dèmè a, se li menm mwen vle. Pandan medam yo t ap prepare bèl ti mèvèy sa pou mwen, mwen menm mwen te pwofite al fè yon ti desè pou mwen. Paske m gen lontan depi m pa manje yon ti desè, m gen lontan depi m pa manje yon bagay dous. Paske nou konnen akoz de Chensky ki te gen pwoblèm sik, donk mwen menm tou mwen te tou oblije rantre nan dayèt kote ke nou koupe sik. Nou evite tout sa ki genyen farin, anfèt tout sa ki genyen high carbohydrate paske n ap jere koze pre-diabetic. Jan n ka wè l la, s on seri de ti bagay zuzu, m ap koupe yon seri de ti seriz an kè. Mwen fè yon ti gato nan microwave avèk farin zanmann avèk yon sik natirèl. Mwen itilize menm sik sa pou m fè yon sòs seriz, mwen sèlman mete sik la sou seriz la epi mwen kraze yo. Epi m te fè yon mousse avèk cream cheese avèk heavy cream. Jan m di nou an, m pral itilize gato sa ke m te fè m kraze l avèk seriz, avèk sa yo pou m kapab fè yon bon ti desè. Mezanmi vrèman mèsi ak tout nouvo abòne yo. Mèsi e byenveni. Yon gran mèsi tou a ou menm ki abitye gade nou e ki toujou retounen pou vin ban nou love la. Franchman mèsi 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 de tout cœur. Men pa bliye, wap ankò fèm pi kontan si tout fwa ou kite yon like, si w kite yon kòmantè pou di m kisa w renmen, kisa w ta renmen wè, kisa w pa renmen. Mwen vrèman ouvri pou kritik. Si w fèk tonbe sou nou nap di w abòne paske sou chanèl sa nou fè manje, nou fè dekorasyon, nou pataje avèk ou des astuces ki kapab ede w swa lakay ou nan kwizin ou, nou pataje avèk ou des vlogs yon fason pou n kapab ede w dekouvri kilti amerikèn nan tankou legliz, lopital, fèt. Si youn nan tout sa m di la yo enterese w, konsidere abòne. Objektif nou se fè se rive a 500 abòne avan mwa de jiyè. Map tann ou, mwen konte sou ou. Merci d'avance. Ok guys men kòman bathroom nan te ye avan, nou pral wè kòman yo pral transfòme l. Yo pa pale ladann se ASMR banm kite nou swiv. Headache, I'm so strong. Ebyen fò fin antre wi. Is it white? Solèy la ye. sa. Tastes really good. Hi guys, today is Mother's Day. So nou te leve a 8 è, 'cause nou te bliye nou te gen pou nou sòti. Nou leve a 8 è. Kounye a nou te ale nan Publix, nou te achte yon pe bagay, nou te achte yon flè, nou te achte yon bagay pou machin santi bon. So kounye a nou vini. We bought this bag because nou panse, well, nou pa panse machin, lòt valiz manmi an te kase, so nou te vle ranplase l avèk yon new one. Okay, I'll see you guys in a bit. Oh, now we have to. Gonna get that? That's all I wanna do. Ok guys, so jodi a se dimanch 14 me. Donk se fèt dè mè nan peyi Etazini. M pa konn si l fèt dè mè nan lòt peyi tou. Men se fèt dè mè nan peyi Etazini. Se chak dezyèm dimanch nan mwa de me. Bon, nou konnen nou menm, pa nou an, pa Ayiti a, se ap dènye dimanch nan mwa, but pa ameriken an, se dezyèm dimanch nan mwa de me. Donk mwen fèk leve, nou ka wè sa nan vwa m. Men sa medam yo mete pou mwen sou tab la. Yo mete yon kat, yo mete yon, kòman, nounous? Ban m fè l chante pou nou. Ah, chante non bagay. Epi yo mete flè sa, po flè sa. Yo mete yon valiz. Anfen, merci beaucoup, mesdames. Si w swiv byen w ap konprann ke m ap fete depi yè. M pa konn si se twòp gwo je m gen e kòmsi m toujou wè yon sèl jou a twò piti pou m selebre. Men franchman m pa t panse medam yo ta pral ban m lòt kado ankò paske m te gentan di yo se babo baf la ke m vle. E aprè sa yo fin fè yè swa, m panse m te fini. Men non, yo pa t fini yo menm. Aprè sa yo fin fè yè swa, yo met sa yo sou tab la. Epi yo achte bagay pou yo fè machin mwen santi bon, yo met bagay klere, franchman. Chapo ba pou nou mèdam. Mèsi, mèsi. E anfen, dènye kado a, se li menm m te dwe pataje avèk nou an premye, paske se li menm mwen te resevwa an premye, men m te kite l pou m pataje avèk nou an dènye. Kado a se ke mwen te gen randevou avèk Chensky lopital, donk tout bagay yo soti nòmal kounye a, tansyon an nòmal, sik la nòmal. Vrèman m di mèsi ak tout moun ki t ap ede m priye, mèsi ak tout moun ki te voye des mots de réconfort pou mwen, mèsi ak tout moun ki te panse avèk mwen nan moman an, vrèman mèsi, mèsi. Guys, guess what? I just come out of the doctor's appointment and I have amazing news. My pounds, the way I, my weight was 150.2. My goal was to lose 4 pounds. I lose 6 pounds. I am 144 on the dot. So, yeah. Now I'm standing outside waiting for my mom and my sister to just get out of the doctor's office. My mom is in the bathroom right now. So, yeah, guys, you just have to enjoy me. I'm so happy that I lose pounds. I was so worried that I was going to stay the same or gain more or just lose 1 pound, but I lose 6 pounds and I was supposed to lose 4. So that is a good goal. Kòm dabitid, se avèk anpil plezi m te pote ti videyo sa pou ou. Mwen swete w te renmen l, mwen swete w t apresye l. Pa bliye, kite yon like pou w ankouraje nou. Abòne si w potko fè sa. Pataje l ak yon zanmi, yon fanmi pou fanmi an ka grandi. Epi, bye! N a wè nan yon lòt videyo. Ciao!